Bonjou, bonswa, depandamman de kilè ou pral gade videyo sa. E se Eto Tutorial ki tounen lakay ou ankò. Fè kè kontan, nou toujou pote des enfòmasyon trè pètinant pou ou menm. E n ap kontinye pale w de Gold One. Gold One se yon biznis entènèt ki pèmèt ou mete lajan nan pòch ou plizyè fason. Ok? Jodi a, nou pral aprann ou kòman ou kapab envesti nan Gold One. Ok? Nou te fè yon videyo kòman ou kapab enskri. E jodi a, n ap pral montre ou kòman ou kapab envesti. Ok? Kòman ou kapab envesti nan Gold One. Gold One pa fonde lontan, men li gentan fè anpil eksplwa, li gentan gen anpil moun dèyè l. E Gold One p ap jwe. Pou le moman la, ce sont des pionniers. Tout moun ki antre nan Gold One pou le moman la, yo rele yo pyonye paske li debite ansanm avèk yo. Ok, li debite avèk yo. Ce sont des pionniers ki nan Gold One. Gold One bay anpil avantaj, li gen yon plan de konpansasyon e trè trè pètinan. Li gen matching bonus. Ok. Men n ap gen pou n pale w tout sa yo nan videyo, men nou pral montre w kòman w kapab envesti nan Gold One. Lè w fin enskri, premye tablo ki parèt devan w se sa. Ok. Kote ke ou kapab envesti apati de 99 ewo. Pake a, li pote non, se yon pake blan. Ok, 299 ewo, 799 ewo, epi 2499 ewo. Ok? E 99 ewo a li menm, li gen 90 pwen ladan. Ok? Wè, yo di nou w ap gen dwa de pwopriyetè ki vo anviwon 100 ewo. Tout sa yo n ap gen pou n pale de yo nan yon lòt videyo. Wè, rasyonalize jiska nivo 4. Lè w rasyonalize jiska nivo 4, y ap peye w 40 ewo chak semèn gratis. Ou pa bezwen fè anyen, y ap ba w 40 ewo pa semèn gratis. Wè, lè w di, prim korespondan a nivo 1, yon pakèt bagay. Ok? La sèlman sa Gold One mande w, li mande w pou mete yon moun nan chak bò. Ok? Yon moun nan chak bò. Depi w fin mete yon moun nan chak bò, apre sa, ou pa bezwen travay ankò si w vle. Apre sa, chak moun ap fè menm bagay la, epi kòb ap plake. Kijan l fè l? Piske package sa li menm li vin ak 90. Li vin avèk 90 pwen. Wè, si tout moun nan ekip ou yo se 90 pwen an ou pran, sa li menm vin avèk 270. Si chak blan, si tout moun nan ekip ou a se blan ou pran, imajine kijan Gold One kalkile l, li menm, a la minit ke w gen 3 moun nan yon bò, epi w gen yon lòt moun nan yon lòt bò, epi kisa l fè, li adisyone yo, ok? Li adisyone yo, epi li divize yo pa 10. Lè l divize yo pa 10, epi rezilta se kòb ki antre nan pòch ou. Ok, n ap gen pou n pale w de sa, jan m di w lan, ann gade kòman w kapab envesti. Ok, kisa w fè? Ou chwazi package w ap envesti a. Si se nan blan w ap envesti, ki se 99 ewo, ou chwazi l. Ou seleksyone l. Ok. La, li ba w mwayen pou peye. Li di w kredi, li di w kat de kredi, li di w Transbank, Ethereum, se yon kriptomonè, li pale w de Kado, ok, epi li pale w de Bitcoin. Men pou le moman la, sistèm nan, se pa Bitcoin li aksepte pou peye. Ok? Menm si w wè mete sa, men pou le moman se Bitcoin. Pa Bitcoin yo dakò pou peye. Ok? Si se pa Bitcoin, se sa k fè nou rekòmande tout moun gon kont Bitcoin. Ok? Gen yon aplikasyon ki trè enpòtan la, ki rele Crypto Market. Ok? N ap fè yon ti louvri Crypto Market pou wè. Pa egzanp, mwen menm m gen kont Bitcoin mwen, si n ap gade la, sa se kont Bitcoin mwen, ok? E Crypto Market, Crypto Market, li sanse nan tout peyi ki nan Amerik di Sid la. Pa egzanp, li Chili, li o Brezil, e menm o Meksik li ye. Ok. La n ap fè yon ti antre nan, nou p ap tèlman mize, se jisteman nou te vle montre w crypto market la. Sa vle di gen tout bagay. Sa se tablo grafik, e pale w de Bitcoin an peso chilyen. L ap ba w, li ba w tout ti mouvman yo la an peso chilyen. Pa egzanp la, yon Bitcoin la, nou wè li vo 7 328 000 peso. chilyen, ok? La e pa la n ap, e pa la nou rete, e pa la nan, e pa sa. Men m prefere, m di yon moun li kapab enskri nan, li kapab telechaje aplikasyon crypto market la. Dayè li gen biwo li nan Chili. E ok, si yon moun Chili, li bon pou fè l. E lè w ap ekonomize Bitcoin, monchè, ou kapab vin rich. Paske Bitcoin nan se yon coin ki pa jwe. Tanzantan l ap monte. Imajine w, e 2009, lè Bitcoin fèk soti, bon, m p ap di an 2009, lè l fèk soti, li te soti a 10 santim, ok, kounye a la, men l ap vann, men wè, li nan 7 milyon la, ki vle di 9000 dola ameriken, ok, li nan 9000 dola ameriken pou le moman. Imajine w si yon moun te konnen bagay sa, ou te achte l, ou wè kòb ou t ap fè. E Bitcoin se monte l ap monte, li gen pou rive nenpòt a 23 000 dola ameriken. Yon moun se, si w gen posibilite, se achte Bitcoin mete l. Ou ka achte l pa ti kantite menm jan m fè a. Ou achte Bitcoin mete la, yon fason ke pou w kapab regle zafè w. Gen lòt coin toujou, gen Ethereum, etsetera. La, n ap tounen nan Gold One. La, nou chwazi Bitcoin. Ok? Lè n chwazi Bitcoin, kisa yo di nou? Yo di nou kontinye. Ok, yo di nou kontinye, n ap tann li louvri. Ok? La, pa tèlman gen anyen pou al fè ki bagay. Pa tèlman gen anyen ou pral fè ki lekontrè. Ok? Sèlman nou wè código sa, kòd sa, sèlman w ap skane l si w genyen l sou telefòn. Si w pa genyen l tou, ou ka chwazi lòt mwayen. Sa yo di nou, yo di w anvwaye 0,0119 Bitcoin a ladrès. Sa vle di se kòb sa k ap valab ki egal a 99 ewo a. 0,0199 sa. Oubyen si m te kapab li konsa, dizyèm, santyèm, milyèm, dimilièm. Konprann? 119 10 milyèm de Bitcoin. Ok, se li menm. Nan adrès sa. Yo di pou voye l. Ok, yo di l ap dire, yo di w dans les 7 heures. Ok, dans les 7 heures. Ok, dans les 7 heures et 30 minutes. Pou yo ba w repons. Ya. Men, m gon lòt bagay m bezwen montre nou. Te m al gade, moun sa ki vle achte a, te m gade kiyès li ye. Te m gade non, m ap tou montre nou kijan, chema prezante, chema Gold One nan kijan l prezante. Ok, sa se Inove, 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 Inove. Inove, Inove, ya. Nòmalman, se pa t moun sa nou te tèlman bezwen non, se pa moun sa non, se pa moun sa. Nou pral chèche yon lòt moun, ok? Nou pral chèche yon lòt moun. Moun, n ap pran ti pasyans. Ok, n ap pran ti pasyans. N ap chèche yon lòt moun pou n ka montre w l pi byen, paske moun sa, se pa moun sa ki pral peye package. Wè, tout la, tout sa se sistèm Gold One nan. Men l ap ban nou yon pakèt bagay, nou poko ap pale de sa yo, nou poko ap pale de yo. Ok. Nou poko ap pale de yo. Ok. Nou poko ap pale de sa yo. La, ok. Nou pral fè yon ti dekonekte, yon fason pou nou kapab chèche moun nan ki bezwen peye package la. Ok, la. Ok, nou la, se pa moun sa. Moun sa ki bezwen peye package la, li rele se moun sa, ok. Bosre, se li menm ki pral peye package la, n ap login li. Ya, ok. Se moun sa ki pral peye package li. La ki sa n fè, n ale, nou jan m di nou an, nou seleksyone package moun ap peye a. Nou chwazi opsyon Bitcoin. Ya, epi nou kontinye. Nou pral wè ki trè fasil, y ap di nou konbyen Bitcoin n ap bezwen. Y ap di nou konbyen Bitcoin n ap bezwen. Ok. La, ok, y ap di nou, nou bezwen se, jan m di nou an, se 0, 0,19 Bitcoin. Ok, se avèk sa n ap kapab achte package la. Ya. Ya. Enben, kisa n fè? Yo di nou, si vous avez un porte-monnaie, la, si vous avez un porte-monnaie, nou nan pati sa la, pati sa. Si vous avez un porte-monnaie dans votre téléphone intelligent, scannez ce código à payer. La, piske nou genyen l nan telefòn nou, nou pral skane l, epi w ap wè l ap pran kont, l ap pran kantite Bitcoin sa alèz. Ok? Bon, malerezman, ou p ap kapab wè, men nou menm nou pral skane li, e w ap kapab wè mouvman nan videyo a. Ok? La, n ap skane l. Ok? Wi. La, ok. N ap fè yon ti tann. Ok, la. Ya. Ok. N ap fè yon ti tann paske código a li pran tan pou skane l. Men nou wè la tou kote yo di nou itilize la page suivante pour acheter à la place de Bitcoin. Si w vle w ka itilize pati sa ki rele coinmama.com pou fè acha. Ya, ok. Ou ka itilize l pou fè acha. La. Ok. E kounye a nou pral fè sa la. Pran ti pasyans. N ap mete l sou kont nou, nou genyen kont Bitcoin nou, ya. Kounye a la nou panse ke li posib. N ap gade mouvman. La yo di nou, ok. La nou pral skane código a. Men li pa vle skane l. Li pa vle skane l. N ap pral gade sa k pase. Nou pral gade sa k pase. Ki fè ke li pa skane l. Ok, yo di la se código a sa. Ya. Ok, nou wè li poko vle skane l. Men, n ap montre w li kanmenm, ou mèt fè yon ti tann, fè yon ti tann, fè yon ti tann. Ok. La, nou nan kont Bitcoin nan la. Nou nan kont Bitcoin nan. Ya, yo di nou se pou nou voye l nan código sa. Li sipoze skane l, pa vre? Ok. Yo di, si tu navegador te solicita acceso a tu cámara, debes autorizarlo, ok? Selecciona el código de la imagen y sistema código, ya. La, gon ti pwoblèm paske li pa skane, li poko vle skane, li poko vle skane l. Ok. Oubyen, te m ale la pou m gade yon bagay. Ok. Mèt pran ti pasyans. Ya, de tout fason, nòmalman, gen plizyè mwayen ou kapab fè sa. Premye fason ou kapab fè sa, se, jan yo di w la, si vous avez une code, un porte-monnaie Bitcoin dans votre téléphone intelligent, scannez de ce code QR à payer. Ya. Dezyèm fason yo di w itilize la page suivante pour acheter à la place de Bitcoin. Ou ka itilize sa. Men sa li trè rapid. Pa Codigo a li trè rapid. Se ke l ap ba yon ti pwoblèm pou le moman. Men m rete kwè ke ou konprann mouvman. M espere ke ou konprann e n ap jwenn yon lòt fwa.